Revolisyon an kòmanse. Prepare zam nou. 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 Revolisyon an kòmanse. Ayibobo. Ayibobo. Ayibobo pou Jean-Jacques Dessalines. Ayibobo pou Kapwa Lamò. Ayibobo pou Chalmay Peralt. Ayibobo pou tout zansèt nou yo ki te goumen pou ba nou bout tè sa ki se Ayiti cheri. Onè respè pou sila yo k ap viv lòt bò dlo. Onè respè pou tout moun k ap viv nan katye popilè yo. Onè respè pou tout pèp ayisyen an an jeneral. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou konstate depi plis pase 40 an, gen yon gwoup moun ki pran kontwòl peyi sa, se yo k fè e defè. Yo mete zam nan katye popilè yo pou nou goumen antre nou o pwofi de yo menm. Yo detwi kochon kreyòl nou yo. Yo detwi pwodiksyon nasyonal nou an. Yo detwi sistèm edikatif nou an. Pa gen lasante. Moun ap mouri grangou. Jenn fanm ak jenn gason lage nan pwostitisyon. Tandike moun sa yo, kou yo gon ti tèt fè mal, yo kouri al pran swen aletranje. Pèp la lage pou kont li. Laprès ak òganizasyon dwa moun yo ki vle fè nou parèt nan je lasosyete kòm pi gwo gang, pi gwo kriminèl, poutan yo pa janm denonse moun k ap ba nou zam yo. Paske moun sa yo se patwon yo. Pèp ayisyen, zam sa yo n ap gade la, se pou defann nou kont moun ki mete nou la a. Kote nèg yo vle fè gen 2 Ayiti, yon Ayiti anwo, yon Ayiti anba. Jodi a, jodi a, peyi a rive nan yon kafou kote n ap mande moun ki pi mal yo, moun yo rele moun sal yo, moun yo rele bandi yo, oprime yo. Jodi a n ap mande pou nou fè yon sèl ak fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, pou nou delivre peyi sa yon fwa pou tout. Paske jodi a, sistèm peze souse sa rive nan bout li. Ayiti pa kapab, Ayiti pa kapab, Ayiti pa kapab. Phtk ap fè referandòm ak eleksyon pou defann enterè yo. Opozisyon bezwen tranzisyon pou yo vin vòlè. Tout boujwa gen franchiz, yo pa peye taks. Finalman, pèp la lage pou kont li. Yo tout kont nou. Jounen jodi a lè a rive. N ap itilize zam nou kont yo tout. Konsènan dènye sèn dechoukay yo, pèp la grangou, pèp la nan mizè, pèp la pa kapab ankò. Yo jis al chache sa k revyen yo de dwa. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, ap ankouraje pèp ayisyen an, ann kontinye al chache sa k revyen nou de dwa. Se kòb nou ki nan bank yo, se kòb nou ki nan makèt yo, se kòb nou ki nan mezon machin yo, pa neglije al chache sa k revyen nou de dwa. Ayibobo pou Ayiti, libète ou lamò! Libète ou lamò! Libète ou lamò! Libète ou lamò! Pou Ayiti sa nou pral nan simityè. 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 Nou fini. Nou fini, nou pral touche la, nou pral touche la, nou.